Mesdames, Messieurs, bonsoir. Bienvenue sur notre chaîne YouTube Radio Synergie Tube, votre chaîne d'information et de divertissement. Avec vous, votre ami Kader, le métronome, pour la présentation de ce point média, mesdames, messieurs. Antouka, nou kontan anpil retwouve w pou nou kapab prezante w nouvèl videyo sa. Pa bliye abone avèk chanèl YouTube la. Jodi a, nou pral pale de sa k ap pase nan endistri mizikal ayisyèn nan. An Ayiti, bagay yo melanje, endistri a li cho semèn sa, sitou avèk mesye rap kreyòl yo. D'un côté, il y a le compas ki pa twò gen anpil aktyalite, apa quelques petites informations ke nou ka pataje avèk ou, men plis enfòmasyon yo, yo akse sou rap kreyòl avèk lòt tandans yo. Donk, nou konnen Wendyy tounen, Wendyy tounen, et ceci depuis environ 2 mois, e nou ka di sa, li lage yon premye mizik ki rele Longue Vie, a tout videyo, e li lage yon dezyèm la ki fèk sòti ki rele Si l pa nou, li pa bon. Yon mizik ki deja afiche an mwen de 24 è ki te gentan fè pratikman 1 milyon de vues sur YouTube. Donk Wendyy, li gen fanatik li yo k avè l, li gen chinwa yo ki kanpe dèyè l, e sa mete anpil chalè nan etchema la, anpil atis fache, anpil atis fristre. Konsa tou, gen anpil atis ki akeyi de fason pozitiv e retou Wendyy a. Yo akeyi l de fason pozitiv, e nan sans kòmsi yo kontan, yo swete l bon retou, yo apresye travay la, men gen dot atis ki vrèman fristre e yo di de bagay ki negatif vizavi de atis Wendyy nou konnen ki te malad, ki te fè plizyè tan kanpe, ki pa t janm pèfòme. Antouka, anpil, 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 anpil atis tèt yo cho nan moman an, atis ki te konn fonksyone sou buzz ou ankò atis ki te gen yon atansyon pandan Wendyy pa la, e Wendyy vini, li ramase tout atansyon yo. Medam, mesye, antouka, lòt bagay ki genyen nan HMI la, apa Wendyy, nou sonje ke nou te fè yon videyo sou sa deja, nou genyen atis Fantom yè nan ri Nicolas, e Fantom ta sanble pase yon move 30 minit nan men lapolis. E lapolis debake nan ri Nicolas yè, sitou nan baz Fantom, yon fason pou te ka anpeche de atis ki ta pral jwe pou chèf gang ke tout moun konnen, chèf gang notwa ke yo rele Izo, ki ap opere nan Vilaj de Dye. Nou konnen nouvèl la gaye sou entènèt la depi plizyè jou. Izo, baz 5 segonn, ansanm avèk Manno, baz 5 segonn, yo t ap òganize yon gwo kokennchenn aktivite. Yon aktivite ki ta sipoze reyini plizyè atis, tankou Fantom, Vag Lavi, m kwè Mechanste te la, e anpil lòt atis te sipoze prezan e pou al bay ochan avèk chèf baz 5 segonn la, ou ankò pou al jwe pou baz 5 segonn nan Vilaj de Dye. Nou konnen baz Vilaj de Dye sa, se yon baz kote, se yon veritab zòn de non-dwa, kote lapè pa renye la ditou, yon moman la frèt, yon moman la boulvèse, sitou avèk plizyè entèvansyon o nivo de lapolis. Donk, anpil moun te kòmanse ap kesyone sou bon fonksyonman pwogram sa sou entènèt la, kòman l pral pase, e pou anpil moun, yo te twouve ke se yon, kanmenm, se oze de la part de chèf de gang pou al òganize yon aktivite. E gen anpil moun ki tire pye kont atis yo ki te chwazi tou al jwe pou baz la. Men atis yo te, anpil nan atis yo te gentan konfime prezans yo, e anpil atis t ap prepare yo. Sepandan atis yo ap prepare yo pou y al pèfòme nan aktivite la, o nivo de la rue Nicolas, medam, mesye, a Port-au-Prince, se la lapolis debake e ta sanble anpil atis kouri, e anpil atis ta pran kou, anpil atis ta pase move moman, e yon fason lapolis t ap anpeche yo al jwe. E nou remake osi ke malgre tou sa yo, sanble Fantom te deside kanmenm li ta pral jwe. E pandan Fantom ta pral jwe, selon enfòmasyon nou genyen, sou wout, e li ta sipoze, bagay yo pa t twò byen pase sou li. Nou wè nan kèk mesaj ke l difize sou entènèt la, li di ke yo tire sou machin li, machin li sanble tonbe nan ravin, yon fason pou yo te kapab kontinye anpeche l al jwe e Vilaj de Dye. Anpil, anpil moun ap bay opinyon sou kesyon atis ki pral jwe pou bandi. Nou sonje sa te eklate avèk kesyon Arly Larivière, avèk ki ta pral jwe pou chèf gang Krisla. Anpil atis, sa vin tounen yon pratik sèjousi, anpil djaz, anpil atis kontinye ap jwe pou bandi. E men se yon bagay ki vrèman pèplèks, medam, mesye, e opinyon yo divèje sou bagay la, opinyon yo varye, anpil moun di atis la se yon moun, se metye l, li ka pèfòme pou nenpòt moun, gen lòt moun ki di non, al jwe pou yon bandi, se lejitime bandi a an kèlke sòt. Men anpil moun di ke atis yo ki ap evolye an Ayiti yo, yo pa fòseman alabri, yo pa an sekirite, paske si yo ta refize al jwe pou bandi yo, yo riske malè, yo riske de bagay, medam, mesye, yo riske malè ka rive yo. Nou konnen atis yo konn kote bandi yo rete, yo konn machin yo, non, anfèt, bandi yo konn kote atis yo rete, yo konn machin yo. Donk, lavi atis yo p ap twò alabri si yo ta refize al jwe pou yon bandi, e sa se opinyon kèlke atis, medam, mesye, pa egzanp, yon mesye tankou BIC, li di ke li pa fasil, li pa twò fasil pou atis yo, paske atis yo se imen menm jan avè nou, yo ka gen pè, yo ka gen, yo ka krent, donk yo vin twouve yo nan anbara pafwa lè yon bandi rele yo pou al jwe. Mentnan, c'est le rôle de la police, c'est le rôle de la justice pou kapab entèpele bandi sa yo, pou kapab arete bandi sa yo, yon fason jisteman pou yo kapab mete yo hors d'état de nuire. Se nòmal paske polisye yo konn kote bandi yo ye, yo konn baz yo, donk se lapolis, se avèk Leta pou kapab sekirize peyi a, arete moun ki sipoze arete, yon fason pou kapab jwenn yon solisyon avèk sitiyasyon sa. Antouka, medam, mesye, se an gwo kèlke enfòmasyon nou ka pataje avè w konsènan sa k ap pase nan HMI la. Anpil lòt enfòmasyon, anpil, vrèman anpil enfòmasyon. Di m sa w panse, medam, mesye, nan yon kòmantè. Èske yon atis ta sipoze al jwe pou yon bandi? Kite opinyon w, di sa w panse, e kite, pataje mesaj la, kite yon kòmantè, e abone avèk chanèl YouTube la. Merci beaucoup. Non pa m se Kader le Métronome.